Wi cheri, ou konnen. Wi, mwen di w mwen konn pale anglè, wi. Oh. On devwa w bezwen fè. Ah, ou konnen m se gwo pwofesè anglè tou. Wi, m konn pale anglè byen, wi. Oh. On devwa w bezwen fè, ki devwa li ye a? Devwa anglè? Ah. Di m li vit, kounye a m ba w repons lan. Ah, ok. Ok, e kòman yo tradui tomorrow an anglè? Ah, byen rapid. Byen rapid, oh. Bonswa ti cheri. Kòman w ye, w anfòm? Wi, m anfòm, wi. Silvouplè, kòman m kapab tradui tomorrow an kreyòl, silvouplè? Demen. Ah, non, kounye a pou di m li, ah, paske m ap pale avèk yon moun la, e, silvouplè, di m li kounye a. Demen. Non, ah, kounye a pou di m, cheri, talè wi, bebe. Kounye a pou di m li. Oh, sa nan sa w ap di la, m di w demen. Ah, kounye a pou di m li. Demen, mesye! Cheri.